Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye, nou anfòm? E n ap ban m yon ti pèmisyon pou m foure linèt sa paske eklè solèy la tèlman fò, m pa ka gade lè a tèlman byen pou m fè videyo a. E mwen byen kontan avèk nou la wi paske yè se te yon jou de selebrasyon kote manman yo t ap fete. Mwen te byen kontan sa. E gen yon bagay tou, yon apwòch m te vle fè, m pa t vle di l yè. M te vle kite jounen an pase. E kidonk, jodi a m pran okazyon, m pran yon chans pou m vin di l pou manman yo. Sa m te vle fè, remak m te vle fè, se ke nou wè gen anpil manman, manman sa yo, nou renmen yo anpil, nou apresye yo anpil. Moun sa yo, se yo k leve a 4, 5 è di maten pou yo mete panye sou tèt, pou yo al fè lesiv, pou yo fè, gade tout bagay nèt, pou yo okipe timoun. E gen anpil nan manman sa yo, nou voye yon gwo kout chapo pou yo, paske se yo menm, anpil ladan yo, k ap leve timoun san papa. Manman sa yo, nou di yo respè. Nou voye yon gwo respè mityèl pou yo, nou di yo, nou onore yo. E sesi, gon, m ap tou pwofite mete ti aksan sa sou li, pou m di nou ke manman an, se pa yè sèlman pou l fete. Fòk li kontinye fete chak jou. Se chak jou manman merite fete. Paske, mwen menm pèsonèlman, m gen yon ti madanm la frè m nan, se chak jou m lan goumen avè l, paske se manman m li ye. Chak jou nou lan goumen wi, poukisa? E pa goumen negatif la non, goumen pozitif la. Sa vle di ke se yon moun ki toujou bwè ti tafya l, ou konprann? Men dèfwa lè l bwè tafya yo, lè konsa l renmen mache anpil, mache al yon seri de kote, bagay sa ki pa fin bon pou li. Byen ke m konnen mache a dèfwa tou, li bon pou sante l wi, men fason l nan lari a, bon m kapab byen di w yon lè, e li te tèlman bwè, li tèlman bwè, li pèdi bon sans li, li kouche bò lari an. E gen yon vagabon k ap pase, konnen nan tout bagay gen vagabon ladan l. Ebyen, vagabon rete l di kwa, ou gade yon madanm, ou m ta lage yon wòch sou tèt li wi, bagay sa yo. Li pa konnen podyab, li pa konn kiyès moun nan ye. Dèfwa moun nan, lè w wè yon moun nan lari, ou pa konn moun nan, ou pa kouri monte sou moun nan. Èske w konprann? Ebyen, madanm sa a e te manman m li te ye. E m kapab di ke gen moun, lè yo wè manman yo yon ti jan deplorab, manman yon ti jan sal, li pa vrèman bagay yo mal pou fè moun konnen ke se manman yo. Non, fò w fyè de manman w. Tout kote w pase, kèlkeswa koulè manman w te ye, kèlkeswa jan l te ye, kèlkeswa l te endikape, l te sou chèz woulant, fò w gen kè, pasyans pou di wi sa se manman m, fò w fyè de sa pou di wi se manman m li ye. E sou menm trak sa, m ap voye yon ti mesaj tou bay lòt manman yo. Ase gen manman, gen manman. Manman, m ap pale avè w manman. Ou konnen ou menm, ou pa lan fèt. Lè y ap fete manman ou menm, ou pa lan fèt non. Paske ou menm, ou pa bay timoun chans pou yo leve lan vant. Depi 2, 3, 4, 5 mwa, w al kay yon doktè, w al pike timoun sa w retire l nan vant. Ou pa manman. Ou menm ki fè timoun nan ou gentan fè prèske 9 mwa, kèlke jou, ou fin fè yon timoun, apre sa w tiye l. Dènyèman m ap tande nan Sendomeng, kote gen yon manman ki gen yon timoun, li gen, vi ke l gen pwoblèm avèk mari l, ou konn sa l fè? Li gen pwoblèm avèk mari a, san grate tèt, san reflechi, li pran timoun nan, timoun apeprè de 2 zan, 2 zan edmi yo. Li pran timoun nan, l lage l nan yon twou. Sa pase Sendomeng. Sa se manman, ou pa lan fete ou menm. Lè manman ap fete, ou menm met kò w de kote. Lè bon manman pozitif yo, manman k pase mizè, ki konn enpòtans timoun, ki konn enpòtans lè ou pouse pitit, kijan sa di, ebyen se manman sa yo k ap fete. Ou menm, manman y, ou pa lan fete. Ou pa lan fete non. Si se te pou ou menm, m t ap retire fèt la. M t ap falsifye l, m t ap pase yon tchwè sou li. Men, vi ke m konnen gen yon pakèt bon manman lan peyi a, fòk nou onore yo. Kòm yo toujou di, an pa midi diri, ti wòy goute grès, enben, ou tou jwenn yon ti gout grès pou ou wouze kò w. Men ou menm, ou pa ta sipoze lan fete, paske ou menm ou pa manman. Dans les jours à venir, se pral fèt papa yo, nou tou voye yon gwo bigòp respè pou tout papa yo. Se te yon reyèl plèzi. M konnen nou pa renmen like, m konnen nou pa renmen abòne, nou pa renmen fè kòmantè. Se sou lòt vye bagay nou toujou ap fè kòmantè. Se bon. M konnen nou. Se te yon reyèl plèzi m te avè nou. À bientôt.